sa w ap vini, avanse, ann kòmanse sa n ap fè an. Wi, ok, madanm. Frè pa m. Yo, Bakano, sa k ap fèt la menn? Yo, m lakay la la. Yo, m sot deyò a la, m sot al fè yon ti makèt la menn. Yo, m kwaze de bèl timoun baz, de bèl ti medam frè. Kounye a la, ou konnen se jènjan m ye menn, ou konnen. Yeah, m konnen jènjan w ye frè m. M pran nimewo youn nan yo, ou konprann? Kounye a la, ti dam nan envite m lakay li menn. So, yo envite m lakay yo, m pral lakay yo, men konnen se yo de a m kwaze avè l, m pral avè w tou menn, sa w panse? Oh, sa w di m la frè? Ebyen pa gen pwoblèm non menn, pa gen pwoblèm, nou pral kraze sa plat menn. Chè, chèche yon bagay pou met nan vant ou, m ap pase chèche w apre kèlke minit la, tande menn. Yo, ebyen pa gen cho non menn, pa gen cho, but m lakay la la e menn, yo. Ebyen ok, m pral prepare m frè, m pral prepare m menn, epi m ap rive sou ou menn. Enben ok. E gon dènye bagay m ap di w men se lè m wè w pou m kwaze lè nou kwaze pou m ka di w li ok frè. Ya prepare w prepare w met rad sou ou met met w fre. E pa gen pwoblèm frè. Oh, men y ap vini met nou fè rapid. Yo, a kondisyon, mwen gentan di medam yo, ou menm se enjenyè, mwen menm se doktè menm. Ou konprann? Sa vle di, ou menm se? Enjenyè. Mwen menm se? Doktè. Ya! Ou deja konnen. Kondisyon bat kòk. Ou tande? Sa vle di, fanm ki ret sou ou a. Li pou mwen. Li pou ou. Sa k ret sou pou li pou mwen. Li pou ou. Wi. Sa vle di kondisyon bat kòk. Sa vle di fò nou chak. Sòti ale. Sòti ale. Sa vle di ou gen youn pou ou, youn pou mwen. Nou pral boule sa plat. Men mesye yo ap monte la. Ann kite priye ann pran kantik. Èske w panse sa mesye yo di yo ye a, èske se sa yo ye vre pitit? Ou konnen plen blofè deyò. Mezanmi, m pè tou, m pè se vre, men jis daprè jan yo ye a, yo pa ka pa sa paske yo pa wè fizik nèg yo. Ah, kòkòt se swa pa swa m gade w ap twonpe m. Ah, antoulèka m byen renmen l. Menm si, wi m renmen l. Ebyen konsèy m ta ba w madanm pa ko al lage kò w. Non nou pa lage kò n ap swiv avan. Aprè sa, si n ap swiv pou nou wè si se vrè ak ou pa. Ebyen ok kòkòt al resevwa yo non pitit. Dakò cheri n ap fè la. Bel bonjou hein. Mon amour, comment ça va? Bèl wi. Ouvè kò nou, tout sa. M pa konnen si n ap bwè, tout sa, men kanmenm. Ya non, mwen bwè. Bon bagay konsa. Konnen menm, gen yon dominikèn ki malad menn, li al lopital la, ou konnen se doktè mwen ye menn. M ba manzè yon piki menn. Tèlman antre piki a fè manzè fra menn, li kriye wi menn. Yo, m ap pale de sa tou frè m. Si m esplike w sa m fè avè l, w ap ri anpil wi. Sa w konnen k pase? Ou konnen se mwen ki dirije tout kay yo nèt. Ya, m konnen. Epi, mayèt jeneral la, m bay misye pou l fè yon mi. Misye fè mi an mal patnè. Misye kraze l. Sa w konnen m fè? M di misye, l ap kraze mi an, avan 30 minit fò m jwenn mi an gentan fin fèt. Tèt chaje. Nou pa sipoze reyaji konsa non. Dominiken rasis twòp. Sa fè sa. Lavi an son boul li ye, nou pa konn kote n ap tonbe. Nou pa sipoze ap fè abi timoun. Sa rasis twòp, sa rasis yo twòp. Fè yo pase mizè mwen menm. Nou pa sipoze ap fè sa. Lavi an son boul li ye, woule l ap woule. Ebyen konsa tou se menm mwen, ou t ap fè m sa frè m? Non, nou menm se Ayisyen. E nou konnen Dominiken ak Ayisyen se pa menm bagay. Sa vle di nou si te Ayisyen nou t ap pwoteje yo. Men Dominiken, mwen m pa gen kè sansib pou Dominiken non. Eskize m, mèsi. Ok. Oh, jan m wè bagay yo la, medam yo genlè se sou mwen yo rete la. Monchè, medam yo anfòm frè. Pa di. Nou chak pran lari resan. Chak pran lari youn, men sa pran mwen, sa depi yo vle mwen m pa gen pou wè non. Sa k vle a pa gen pou wè non frè m. N ap swiv kòm se ou k mennen. Se doktè a ki enterese m. Wi. Doktè a, doktè a ban m ti zo. A pou maladi sa e doktè a k ap pran swen m e doktè a pou mwen wi. Pitit, doktè a sanble yon ti dirisa an tay pitit. Doktè a menm sanble yon gwo po, malgre l fre. Sa n ap fè kòkòt? N ap oblije fè l a de. E pa gen pwoblèm pitit, ann desann pou pa ranmase. Santi m ap byen viv. Ah, byen viv vre wi, jan m wè a la, w ap byen pase. Monchè, m ap byen viv la. W ap byen pase wi la frè m. Konn, e doktè m ye. Ou konprann? Byen viv wi la. Avanse non. M ka avanse pi prè. Plen espas la, m pa wè pou ki rezon ou avanse pre m konsa. Men pa gon pwoblèm. Ou pa doktè? Ou wè sa m te di w la, m te di w lè w t al lekòl, m te di w aprann doktè, ou pa t vle. Ebyen, ok frè m. Sa byen pase. Sa vle di kondisyon pa t sa vle di fò nou chak. Soti ale. Soti ale. Sa vle di ou gen youn pou ou, youn pou mwen. Adje! Oh, sa misye gen la? Yo misye fou. Li fou menm. Kè li kontan. M tande doktè fou. Ooh, m tande doktè fou. Kiyès ki sot sou ankò? Ak kiyès w ap pale la? Avè w menm m ap pale. Humm, sa w di? Doktè e? Bon, ou konn se doktè m ye menm epi w di sa fò. Wi, misye sot sou la. Kisa misye te di nou m ye medam? E nou se enjenyè, e menm li se doktè. Kote w pase w aprann doktè sa frè m? Kote w te pase w te aprann enjenyè a? Bon medam poukisa nou pa mete misye deyò la? Misye pale la twòp, m santi misye ap mal pale la. Non nou pa ka mete misye deyò paske misye se avè w li te vini, se zanmi w li ye. Se nan chòp map travay. Misye kap di se doktè li a. Nou konn sa misye ap fè? Kisa? Kisa? Misye ap bay moun swen paske doktè se wòl li sa. Kisa misye fè ankò? Ebyen, misye se zèb lap koupe kay blan wi. Kisa? Ou serye? Oh kot misye jwenn bagay sa ap di a? Bon e sa w fè? Sa vle di ke se blòf n ap mache bay medam yo deyò a? Kòmsi nan sa m pa t pale w. Nou konn sa k pase, pou m santi m alèz la, fout nou deyò! Rapid! Bann vagabon! Gad gwosè lestomak li, gade tay li. Ou wè sa m t ap di w nan kòkòt. E sa fè m t ap mande w èske w konn mesye yo byen. Paske deyò plen blofè, plen bon, hey! Kòkòt si nou ta rive lwen a mesye sa la, kisa k t ap pase menm? E sa fè w wè aparans lan konte se vre men, lavi sa madanm. Mwen tande sezi, m sezi paske mesye yo ban nou yon bon fizik ke nòmal tout sa yo di an ta panse se verite. Antoulèka, ou menm ki ap swiv mwen la, ou menm ki ap gade ti tèt videyo sa, bat pou sa pa rive w. Paske aparans twonpè ok. Pa gade sou bèl sandal, bèl tenis ke moun nan mete pou panse ke tout sa l di yo se verite. W a bat pou sa pa rive w.